Bondye beni pèp li. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz li. Kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Viv Jezi pou tout tan nan lavi mwen. Viv Jezi pou tout tan nan lavi mwen. Viv Jezi pou tout tan nan lavi mwen. Béni soit l'Éternel. Béni soit Jésus. Èske gen moun ki ka leve men l pou l di béni soit Jésus? San m pa fòse w kriye béni soit Jésus. Jezi mwen renmen w. Jezi mwen renmen w. Béni soit l'Éternel. Mwen salye tout un chacun ki prezan aprèmidi an, depi mèkredi, depi madi, nan yon gran pwogram konsa, yon pwogram misyonè, e ke legliz Christ Puissant dans les combats resevwa manda pou fè sa l ap fè a. Mwen beni paske mwen nan prezans pèp Bondye e m salye tout moun ki nan espas la o non de Jezi. Amèn. Mwen kontan wè tout moun e mwen salye les frères et sœurs de l'église Temple de Foi et de Montauban. Deja, se yon benediksyon pou nou paske nou reyini lakay le Seigneur. Alò, jan m ap di non mwen pou sila yo ki poko. Bon, m konnen moun Montauban yo abitye avè m deja paske mwen toujou nan kwazad Chardin e m sonje te gen yon kwazad Montauban. Lontan, lontan, mwen te la e m panse gen anpil moun ki abitye a vwa sa. Men, si w te fèt yè swa, m oblije di non an. Non an se Petit Noël Libernier, ou ka di evanjelis. Nou se yon pitit nan legliz Christ Puissant dans les combats. Si seleksyon ap jwe, jwè yo pa ka nan klèb. Fò nou antre. Alò nou te dwe gentan la. Men ou konnen evanjelis yo pa menm jan a pastè. Se sa k fè ou pa t gentan wè m, men kanmenm, m panse nou pa gen gwo je, n a reziye nou a jou sa a. Amèn. Men m te fòtman kontan wè nou. E mwen di Bondye mèsi lè m rive nan lakou a la. Kris pisan, toujou Kris pisan. Bat bravo pou Bondye. Ya. Sikonstans pa ka chanje nou. Moun ki kite a, bon, m pa ka di lòt bagay, men Kris pisan ap rete Kris pisan. Lapè Bondye avè w legliz la. Si yon moun gen yon foli kite l, ah, nou tou wè w pa t pou li. Men Kris puissant dans les combats pa konn pèdi batay. Amèn legliz la, hein? Yes. Nou kontan pou nou la. Nou salye tout sèvitè Bondye e responsab legliz Temple de Foi de Montauban. Retire yon ti eko pou mwen, swa nan mid lan ou ban yon ti ay. Yes. Gloire à Jésus. N ap li pawòl Bondye nan Hébreux chapitre 13. M ap li, m ap kouri li pou m rive nan vèsè 8 la. Yes. Alelouya. N ap li nan vèsè premye pou rive nan vèsè 8. Ou mèt chita paske m konnen w gen respè pou Bondye. Persévérez dans l'amour fraternel. N'oubliez pas l'hospitalité, car en l'exerçant, quelques-uns ont logé des anges sans le savoir. Souvenez-vous des prisonniers. comme si vous étiez aussi prisonniers, de ceux qui sont maltraités, comme étant aussi vous-mêmes dans un corps. Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent, contentez-vous de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit : Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. C'est donc avec une ferme assurance que nous pouvons dire : Le Seigneur est mon aide, je ne crains de rien que peuvent me faire des hommes. Souvenez-vous de vos conducteurs qui vous ont annoncé la parole de Dieu. Considérez quelle a été la fin de leur vie et imitez leur foi. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ke Bondye beni pawòl li. Ke legliz la di yon bon amèn. Glwa a Jezi. Bondye pa t chanje, pa t janm chanje. Bondye p ap janm chanje. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Alò, si tèks sa ta di Jésus-Christ est le même hier, epi nou ta tande nou di Bondye ladan, m panse ou byen savwa ke Jésus-Christ est le Dieu véritable. Hein, c'est le Dieu véritable en qui nous sommes. 1 Jean 5, verset 20. Nous sommes dans le Dieu véritable. Jésus-Christ est le Dieu véritable. Ok. Alò, pou pa ta gen ti nyans la. 8 vèsè sa yo, alò, le chapitre 13, se chapit d'instruction. Se chapit kote gen enstriksyon kretyèn, gen ansenye, gen fòme, gen enstwi. Ou ka resevwa ansèyman, men ou pa edike. Ou ka edike, ou pa enstwi. Èske legliz tande sa, hein? Ou ka fòme. Si n ap fè edikasyon, fò n fòme w. Edikasyon kòmanse à la base de la famille. E l vin antre nan lekòl, antre legliz. Enstriksyon an ankò. Enstwi. Chak moun ki chita la, kèlkeswa te granmoun ou te ye, depi w antre legliz Jezikri a, fò w dakò se timoun. Gen moun ki tande sa m di la? Kèlkeswa moun li te ye, depi e nan wayòm lan li ye, fò l dakò l timoun. Paske granmoun pa bay nan syèl. A, gade yon bagay m di, mesye. Granmoun pa bay nan syèl. E timoun k ap prale. E depi yon moun pa dakò pou li resevwa wayòm lan kòm yon ti bebe, li pa prale. Paske wayòm Bondye a se pou timoun. Lapè Bondye avè w, legliz la. Kèlkeswa bab ou te blanch, fò w dakò timoun. Poukisa? Paske wa a, wa a, li gen otorite sou ou. Poukisa w timoun? Paske gen yon vèsè nan Efezyen 4, Efezyen 4, m kwè sa, Efezyen 6, premye, enfants, obéissez à vos parents. E depi w granmoun ou p ap obeyi. Crispin sa avè m wi, m konnen w pa chanje. Depi e granmoun ou ye, ou p ap obeyi. Paske granmoun pa konn fè granmoun obeyi. Lapè Bondye avè w, wi. E sa fè tout granmoun, depi e granmoun ou ye, bay Jezi Kris legliz li. Depi w pa vle kite yo mennen w, granmoun ou ye. Granmoun pa mennen granmoun. Èske legliz la tande sa? Sa vle di enstriksyon fèt pou timoun. Yo edike timoun. Sa vle di la, tout moun ki la se elèv ou ye. Fò yo gen ansenyan, fò gen enstriktè, fò genyen fòmatè. Èske legliz la tande sa? Paske gen jan pou konpòte w, fò, sa se fòmasyon, se pa ansèyman. Gen jan pou konpòte w nan sosyete a. Pa fò yo fòme w. Nan epòk m te leve, timoun yo, yo ban m edikasyon, depi m wè granmoun, men m te nan pòch, se pou m wetire l. Nan epòk m te leve. Yo te ansenye m, yo te edike m, depi m wè granmoun te kòmanse ap soufle, e! Yo te montre m depi se on pèsonaj, m pa kouri bay lamen. Non. Jodi a bagay la gate. Ou di on timoun bonjou. E nou la wi. Anfòm. On timoun wi. Sa, anfòm wi. Ki moun? Nan epòk pa m lan, sa pa t konsa. Men lè w edike tou, ou edike, menm si w pa nan tan w, ou p ap konsa. Bondye beni w, legliz la, hein? Alò, le chapitre 13, li montre edikasyon. Premye edikasyon l bay avèk kretyen yo. Nan epòk sa a, se la persévérance dans l'amour fraternel. Sa nou tande legliz la? Pèseverans. M avè w, m avè w. Persévérance dans l'amour fra. Poukisa? Se pa yon bagay ou ka kanpe ladan. Pratik li dwe ye. Se pa jodi a m renmen, non. Se pou m renmen toujou. Èske legliz la tande sa? Pratike l'amour fraternel se youn nan mwayen, se youn nan mwayen pou moun konnen nou se pitit Bondye. E nou se disip Jezikri. Èske legliz la tande? Èske w tande m byen tande? La pratique oubyen la persévérance, la ténacité de l'amour fraternel. L'amour fraternel la, lanmou frè ak frè. Nan lanmou fratènèl sa, ou pa ka fè m mal, m pa ka fè w mal. M pa ka pale w mal, ou pa ka pale m mal. Sa m pa vle pou mwen, m pa ka vle l pou ou. M gen moun avè m, m gen moun avè m, hein? Nan lanmou fratènèl. Mo k ap blese m, fò m konnen depi m di w li, l ap blese tou. Dezyèm bagay m wè ladan, se lospitalite. Byen resevwa moun. Kòman m bezwen pratike sa? Paske m ka resevwa, gen moun ki te konn resevwa zanj Bondye lakay yo, san yo pa rann kont. M ta pran premyèman, m pran Abraram. Dezyèmman, m pran Lo. M pran Lo. Yo konn resevwa moun. Se pa besto m pou m byen resevwa. Se pa fanmi mwen pou m byen resevwa. Se tout moun pou m. Ala, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Ki moun pou m resevwa? Tout moun pou m byen resevwa. Ou gen dwa ban m manje, ou pa byen resevwa m. Ou gen dwa di m bonjou, ou pa byen resevwa m. Pa egzanp, m ap vin lakay ou, ou wè m ap vini, men ou pa ka nan kale timoun. E tounen ou di m tounen. Ah, legliz la pa la, non. Non. Fò byen resevwa. Byen resevwa moun konn anpeche sèkèy vin lakay ou. Byen resevwa moun tou konn anpeche w kidnape, wi. Ay, ay, ay. Ki kote pou m byen resevwa? M ka byen resevwa moun lakay mwen, m ka byen resevwa moun kèlkeswa kote m ye. Èske legliz la tande sa? Sa se lospitalite. Lospitalite a li pa fèt sèlman pou kretyen. E dayè li se yon obligasyon, li se yon obligasyon, li se yon egzijans, li se yon, nou dwe kondane pou nou pratike lospitalite. Menm si yo di deyò yo di fè byen se frè, men nou menm yo di nou simonte le mal par le bien. Menm si yon moun te fè m mal, fò m byen resevwa l. M pa di w di amèn nan sa non. Santi anndan w pou w di. Tande? Se pou m byen resevwa moun paske mwen ka resevwa zanj Bondye lakay mwen san m pa. Èske legliz tande pawòl sa? Twazyèm bagay mwen wè ladan se misyon. Misyon. Li di pandan n ap pratike byenseyans lan, byenveyans lan, m wè misyon ladan. Li di sonje prizonye yo. Prizonye yo p ap vin lakay ou. A, ou pa la non, ou pa la non. E pa sa? Misyon. Sonje prizonye yo, mete w nan plas prizonye yo tou. Fè tankou moun ki nan prizon yo, se ou ki nan prizon an tou. M pa tande non, m pa tande non, legliz la, hein? Bon, nou kounye a la, se pa sèlman prizon fizik ki genyen. Gen prizon espirityèl tou. Pandan m ap pale a, gen moun, se kè l ki prizon an. Gen moun se kè l ki prizon an. Men konsa tou gen moun maladi mete l nan prizon tou. Li ka prizonye de maladi. Gen moun tou ki ka nan prizon, se sousi lavi ki mete l nan prizon an. Men kounye a mwen menm ki lage a, fò m ale menm jan nou fè a, byen petèt Montauban ka gen kèk moun ki nan prizon. Bondye beni legliz, hein? Pandan m ap sonje prizonye ki nan prizon fizik yo, men konsa tou gen moun ki nan prizon mantal, gen moun ki nan prizon espirityèl, gen dyab ki kenbe l. Fò m al lage moun sa a. Li gen anba gwo chenn. Bondye beni w legliz la, hein? Mwen wè misyon ladan. Nan katriyèm vèsè a, mwen wè le respect pour le lit conjugal. Sa a la moralité. Que le mariage soit honoré de tous. Se pou fwaye yo gen moralite. Se pou madanm respekte mari. Oh, apa m pa jwenn yon grenn amèn nan sa, mesye? Se pou madanm respekte mari. Se pou mari respekte. Se pou mari renmen madanm, se pou madanm soumèt a. Èske legliz tande pawòl sa, hein? Se pou timoun yo obeyi paran yo, respekte yo. Se pou paran yo tou respekte timoun yo. Ou pa ka di yo nenpòt bagay. Ou fin jete alimèt la, fò w wè ou jete l. Lè w vin pran konsyans se ou jete l, si w te gentan akize yo, ba yo baton, fò w al devan yo pou w mande yo padon. Menm si m pa di moun di amèn nan sa. Paske ou konn met alimèt la yon kote, tèt ou gaye, ou mete l la, kon w jwenn alimèt la, ou p ap di se ou k jwenn. Fò mande, ou dwe mande timoun yo padon. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w legliz. Ou met kòb la yon kote ou bliye kote ou mete l, ou gentan ap jwe yo ti visye, ti vòlè. Poutan ou jwenn kòb la. Se pou tou jwenn li, mande w padon. Bondye beni w legliz la. Èske legliz la tande sa, hein? Yes, fidèl a madanm. Moun ki gen foli marye, depi w te gen foli marye, ou pa ta dwe marye nan menm kote foli a ye. Depi w santi w gen foli marye, ou pa ta dwe marye a foli a. Paske moun ki gen foli, li pa byen sène sa l pral pran. Fò foli a. Èske legliz la tande sa m di a la, hein? Pran prekosyon. Respè. Paske Bondye ap jije tout enpidik e adiltè. Ou te gentan di wi, se wi. Yon eprèv ka chanje figi madanm nan devan w. Ah, ou pa tande, ou pa tande, man. Yon eprèv ka chanje figi mesye a. Yon sousi lavi. Ou ka rive san egwi, san machin, epi lavi a skini w. Lapè Bondye avè w, wi. Yon aksidan ka pase l pran de grenn dan. E kote l pran yo a la, e pa dèyè non, devan. M gen moun avè m, m gen moun avè m, hein? Èske w ap tande levanjil la? Kounye a, nan sa, li voye m jis nan vèsè 8 la. M pa ka chanje madanm lan, paske Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternel. M pa ka chanje mari a. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et. Sosyete a ka mande pou chanje l. Bon, m pral di w yon bagay ki ka mande pou chanje l ankò. Se lè w pa t sou anyen an pou w leve nan yon nivo. W ap, ou konprann, w ap fè kòb. Hein, ou gen, ou vin kòmsi gen yon platfòm de vizibilite. Men ou pa ka son, ou pa ka bliye tou. Ou pa ka bliye kote l. Gen de moun ki sipòte w jiska elevasyon. Men ou pa ka bliye sa. Glwa a Jezi. Se yon kote m vle rive avè w, wi, enstriksyon. Wè m pase. Senkyèm bagay la, se une conduite de contentement et l'assurance de la présence de Dieu. Aprann kontante a sa ou genyen. Depi w pa aprann kontante, w ap vòlò. Bon, kite m di bagay la. Mwen, depi m pa aprann kontante, m ap kenbe zam nan men, menm jan lòt moun ap fè la. Depi madanm ou pa vle aprann kontante, w ap fè sesi, w ap fè sela, sa m pa di a. Jèn fanm, jèn gason, ou pa aprann kontante. Sèvitè, pa janm gen moun sou latè ki vid vre. Menm si w pa gen lajan, men Bondye ba w kapasite lajan anndan tèt ou. Ah, legliz la pa la, legliz la pa la, hein. Tankou yon nèg konsa, se yon kòb, ou plen kòb la, sa ou pa jwenn, ou pa jwenn kote. Nèg yo ka pran zouti yo, men bagay la toujou nan tèt ou. Pa gen moun Bondye kreye vid. Ou gon kapasite. Gon kapasite ou ka devlope. Poukisa? Nou gon sikatris. Nou gon vye dyòk nan tèt. Poukisa? Nou toujou ap tann moun, men poutan ou gon kapasite. E kapasite sa dwe kòmanse depi lakay. Aprann timoun yo fè manje. Menm si yo potko al nan kou kwizin, men gen bon ti kafe yo ka aprann fè. Ayayay, lapè Bondye avè w legliz la, hein? Aprann fè yo konn fè kafe granmoun e kafe jèn moun. Ah, vwala non legliz la, hein? Aprann yo fè ti soup la, anpi yo mete bò chemen. An Ayiti, se pa yon grenn moman ou komèsan, wi. Aprann yo fè ti kokiyòl. M pa gen moun avè m non, m pa gen moun non. Paske gen moun ki gen kapasite k pa ka devlope l, men fò l jwenn yon moun ki dedwane kapasite a. Kontante a sa w genyen. Pase pa kite lanmou lajan. Se lanmou lajan, wi, ki fè peyi a konsa la. Ou pa bezwen pè di amèn, ou pa bezwen pè di amèn, non. Se lanmou lajan, wi, ki met legliz kote l ye la. Menm yon ravèt ou pa ka chase a. Kot sa m ka di a? Kot sa m ka di a, hein? Se lanmou lajan, wi. Lanmou lajan, sa w wè k ap pase anlè a la. Se lanmou lajan ki fè gen gwo bishop, gen trishop, gen frè konsekan, gen ti sè. Se lanmou lajan ki fè pa m pi bon an. 1 milyon. Aprann kontante w a sa w genyen. Sizyèm lan, li di la foi garantit la paix. C'est avec une ferme assurance que nous pouvons dire l'Éternel est mon aide. Avec la foi. Pou yo di ferme assurance. Pou c'est avec une ferme assurance là. C'est parce que la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on voit. Bondye beni w legliz la, hein? Vèsè 6 la, la foi garantit la paix. Li di, m pa ka pè, m pa ka pè. Epi Bondye kanpe, l di l, amèn, amèn. Mwen avè w, m p ap abandone w. Èske legliz la tande sa? Leve men w di mèsi Seyè. Setyèm lan se l'imitation des bonnes conduites de vos leaders. Sa fè gon egzijans pou lidè ki devan yo, yo gen bòn konduit. Paske pou pitit y ap ansenye, yo ap enstwi, yo ap fòme a, fò yo imite lafwa yo. Lapè Bondye avè w legliz la, hein? Souvenez-vous de vos conducteurs. Obsève yo. Gade kòman yo viv, kòman yo kenbe lafwa epi imite yo. Bondye beni w legliz. Epi uityèm lan, l'immuabilité de Jésus-Christ. Bon, sa a la, m fè yon ti pase ladan l. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Cela affirme l'immuabilité absolue de Jésus-Christ. Jezikri pa chanje. Si m te gen tan, m t ap pran la création. M t ap pran Jenèz premye, vèsè premye a 4. Yo pa chanje. Se menm jan nan alfabèt la, ou jwenn ABC. Pa gon kote ou rive pou pa jwenn ABC. Ah, Bondye beni w legliz la, hein? Enben, Bondye pa gon kote w ap pase pou pa jwenn Trinite a. Konbyen moun ki tande pawòl sa a? Menm si lòm ap fè, menm si lòm ap fè latèrè, jodi a, ap fè radòtè, pa gon kote w pase pou pa jwenn Bondye nan ou. Paske se Trinite a k met tèt yo ansanm, yo di fòk gen lòm. E lòm de nèt tèlman desann tèt li, li pa konnen l se katriyèm pèsòn enpòtan dans la création. Depi w pale de la création, ou wè kat pèsonaj. Ou wè Dye, ou wè Jezikri, ou wè Sentespri, ou wè lòm. Kat pèsonaj. Twa yo, yo pou gen plas kreyatè. Men lòm, se lentandan. Amèn. Lentandan. Se lòm Bondye bay dirije latè. Gade yon pozisyon konsa, pi pou lòm ap desann tèt li. Li tounen bèt, li tounen tout. Lòm parèt li imilye tèt li. Pou moun ap tounen chen. Pito w ta tounen bèf, yo ta manje w pito. Men pou tounen chen, tounen bourik w ap bare moun. Ah. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, legliz la, hein? E se legliz la, kabrit yo manje kabrit. Men pou moun te tounen chen. Ah, pou tounen bèt seren. Lòm imilye tèt li. Donk, frè Maken, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il montre que la personne, l'amour, la puissance, la vérité de Christ ne change jamais. Tande byen. Moun Jezi ye a p ap chanje. Ban m amèn nan pi fò la, hein. Gade moun ki bò kote la, di moun Jezi ye a p ap chanje. Di si w se moun Jezi, di w pa ka chanje. Di m ap pale avè w. Si Jezi pa chanje, ou pa ka chanje. Pran lòt men, pale avè l, di si Jezi pa chanje, l pa ka chanje. Pran lòt moun, di jan n ap viv la pa bon. Di jan w ap viv la pa bon. Apre ou pa pale avè l dirèk, di jan n ap viv la pa bon. Di nou chanje lè nou vle, lè nou pito. Kè ou pa bezwen sote, m pa prale kote w konnen an. Moun Jezi ye la pèsòn, la pèsòn. Jezi pa chanje. Lanmou l pa chanje. Gade zanmi w lan, ede m preche. Di, Jezi pa chanje. Moun Jezi ye a pa chanje. Lanmou Jezi a pa chanje. Kenbe men an, kenbe men an, gade nan je. Di lanmou Jezi a pa chanje. Di pwisans li pa chanje. Di verite l la pa chanje. Di l p ap janm chanje. Anpi kenbe pran lòt moun, mande kòman w fè chanje ou menm. Kòman w fè chanje ou lapès m pa jwenn li nan Jezi. Ou rèsèlè ou pa jwenn li nan Jezi. Ou ipokrit m pa jwenn li nan Jezi. Ah? Kite mele m ou pa reponn sa fè gade. Li pa chanje. Kòman w fè chanje? Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et pwisans li toujou la. Dayè nou konn kite n ap al kay bòkò. Ou konn kite l w ap al nan, Ou konprann, w ap al kay bòkò. W ap al nan vye jèn. Yo bwè lwil. Pa Bondye avan, pa Bondye avan. Nou konn kite nan jèn zaka. Tandiske li gen menm pwisans. Li gen menm pouvwa. Bondye beni w legliz, hein? Lanmou l pa chanje. Kote m jwenn rayisans sa, rayisab sa, latèrè sa? Kote m jwenn sans ensipòtab sa? Lanmou l pa chanje. Tandike sa l di m, sa otè a chante pou l di, eksplike, Jezi pa chanje. Nan bonte li Jezi vini. M pa gen bon avè m mesye. Nan bonte li Jezi vini. Pou l rachte nanm mwen pa lagras. Ki kote? Nan bafon peche ak lawont konpasyon. Lè m nan peche ou voye m jete. Ah. Amou Bondye pi gran. Tout sa lang moun ak zanj ka di. La pase pou kisa? L ale pi lwen pase zetwal. Li jwenn moun ki te fin pèdi. E ou konn moun ki pèdi yo. Kòman m fè ensipòtab konsa? Pi mal avèk moun ki bò kote m, nan menm gwoup avè m, nan menm koral. Non, Jezi pa chanje. Menm si m pa dan anyen, an verite, m sa a la, m ap ret la. Non, non, ann ale, ann ale. Menm si m pa dan anyen ankò. Bondye beni nou, legliz la, hein. Mande moun ki bò kote a, kòman ou fè chanje? Di lanmou Jezi pa chanje. Di Bondye, Jezi pa chanje nan lanmou. Kenbe men an, di pou Jezi pou sipòte w anpi ou pa ka sipòte m. Pale avè l, pale avè l, di m ap pale avè w. Kòman Jezi fè sipòte m pou w pa ka sipòte m lan? Di sa n genyen, e kretyen nou ye oubyen nou pa kretyen? Non, Jezi pa chanje, mesye. Jezi pa chanje, son. Jezi pa chanje. Ou avan yo ban m 200 dola, lè m jwenn ou an la, ou pa t konn afè m. Men se paske, m pa di w pa t ka fè non, men Jezi tande w. Si Jezi te la, li t ap konnen. Ou omnisyan. M jwenn nèg la, wi. M jwenn li vre, li ban m 200 dola vre, wi. E pa pawòl m di non. Nèg la tèlman anvi wè m. Li te tèlman anvi wè m. Ann pran egzanp. Mesye, ann pran. Tèks la di, mwen t ap neye nan peche. Men kounye a, si m t ap neye nan peche, sèvitè, kounye a, moun k ap neye nan peche yo, fò m gen yon santiman pou yo. Mwen t ap neye. Se pa, yo, m pa di li t ap neye, non. Mwen t ap neye nan peche. Ki kote? Byen lwen. Nanm mwen ki te tou tache t ap koule. E lè m gade moun mwen devan m lan, m te pi mal pase l. M pa ka rayi moun ki poko konvèti yo. Yo pa dyab. Ah, Bondye beni w, legliz la. Tandike mari konn ap di madanm li dyab. Madanm konn ap di mari li dyab. E moun legliz ankò. Byen lwen lapè Bondye, men Jezi ki t ape veye m lè li tande rèl mwen, li vini toutswit. Ou konn ka m, ou pito voye lajan ban mwen tanke w vini. Poutan ou mèt te kenbe lajan w lan, si w te vini, li t ap pi bon. Èske legliz la la? Ah. Maken sa a kenbe m. Sa a, pou la premyè fwa, sa a kenbe m konsa. Jezi pa chanje. Kòman m fè chanje? M pa gen anyen a Idovic. On grenn moman m nan kòlèt li, on lè, m rete byen lwen l. San pou on rezon m moute vit sou li. M ap make l san l pa konn sa m fè l. M pa gen malodan. Pou ki rezon m oblije di sè Cassandre bonjou tankou chen gen malodan? E pa konsa nou te, nou konn bay lamen, nou konn bay akolad. Epi moun legliz pa janm gen anyen a moun, ap pase sou ou gwonde bagay la. A? Gade moun ki bò w la, di Jezi pa chanje. Kenbe men an, di Jezi pa chanje. Fò di m sa k fè nou chanje a. Non, sa k fè m chanje a, kounye a m oblije pè, se sèl frè Mackenson, si m gon pwoblèm m ka di sa, m pa ka di frè Son sa, m pa ka di sè Natacha sa. Kòman sa? Tandike l se kretyen, m se kretyen, nou se kretyen. Kòman afè pa m? Kòman fè si m sot nan peche, m pa ka kanpe legliz la pou m di m te tonbe nan peche? Poukisa? Paske m gen lang long, paske m gen moun dyab anplwaye anndan. Kòman sa? Kòman sa? Kòman sa, hein? Kòman do m fè ap grate m lè m konn se kouch, poutan se moun k ap pale sou do m konsa? Non, Jezi pa chanje. Gade moun ki bò kote w la, di, Jezi pa chanje. Depi okòmansman, Jezi konnen se Jida k ap trayi l. Men li pa janm lage koze a nan mitan disip yo. Poukisa? Gen nan yo ki renmen Jezi anpil, gen nan yo ki fèb. Jezi pa kite yo konn se Jida. Poukisa l pa kite yo? Paske chak nèg yo gon fot. Chak nèg yo gon kote yo bite. Ah, oh, gade yon bagay m ap di la non. Lapè Bondye a, wi. Lapè Bondye avè w legliz la, hein. Nèg ou konnen, nèg ki pi renmen Jezi a, li pral pouse Jezi yon kou nan do. Li pral di Jezi, m pa konnen w pandan. On koze tonbe nan bouch ou, li tonbe nan bouch isit, li fè on chemen l ale, l ale. Men moun ou konnen k fè bagay la, jwenn li pale, pa fè sa ankò. Ou pa bezwen rele tout kolòn moun sa yo. Bondye beni w legliz la. Ha? Sòlda. La pèsòn. Li pa chanje. Li pa chanje. Gen de moun ki chite nou koz yo. Gen de moun ki pa ka antre anndan kay Bondye a, se nou k anpeche. Poukisa? Deyò a pran tabak, andedan pran. Andedan legliz la, yo pran yon fòm filozofi. Yo pa pran nan nen, yo pran nan bouch. Menm si sa gon jan w ap sèvi Bondye, fimen w ap fimen. Gen jan w ap sèvi Bondye, ou konprann, se tabak w ap pran. On moun ap vini, ou pa menm gen anyen nan men. W ap estènen. Sa vle di se yon lòt moun ou bay yon enfòmasyon. Gade, gade, gade l, gade l. Deyò a jènjan, anndan plen jènjan. Deyò a gen bouk, anndan gen bouk. Deyò a gen flannè, anndan lakay la gen flannè. Lapè Bondye avè w, wi. Moun a vin gon bagay legliz. Nan legliz kote m la e wòch m kenbe nan men. Depi w tande m konnen yo pral preche anpi m sot deyò a. Otofwa la m manke bay yonn yon kout wòch. Jèn gason. Depi w tande se mesaj anpi y al chache, so ap kare kò yo pou fè foto. Ale w wè fòm lan wi. Yo pa ka tande mesaj aprè la. Epi kon dyab monte yonn, ou menm ap vin kraze lestomak. Mwen sa fè lè m jwenn yo, m fè dyab, m fè demon an, fè yo e kouri! Vin jwenn mwen! M fè sa ka jou avan. E pa kè santi m pa genyen. E gen de moun avan demon ou chase demon, fò ta bwè menm 4 malta avan. Pase lè w ap nan konsekrasyon, li menm e sou dan griyen l ye. M pa bay bay moun gaspiye ti gras mwen nan redi pou m jwenn li. Lapè Bondye avè w legliz la hein. Bondye pa chanje, kòman nou fè chanje? Kòman m fè ensansib konsa? Kòman m fè trèt mòdan trèt sa a? Jezi pa chanje. Il est le même hier, aujourd'hui. Men se si Jezi te, amèn, tande. Si Bondye, si Jezi t ap korije nou a plim wouj, ou kwè t ap gen lank sou latè? Hein, sèvitè? Ou kwè t ap gen lank? Tandike nou pa janm sonje sa nou fè moun. Men poutan sa moun fè nou prèske pa kite plas. Menm nan priyè ou ka wè si moun sa a gen moun ki fè l mal. Paske menm nan priyè a, li gen yon pwen l ap tire. Jan l ap priye a. Seyè, ou wè, wi. Ou wè, Seyè. Ou wè. Ou wè, wi, Seyè. Abi moun nan nan priye, nan priye, nan priye. Olye moun nan di, Seyè, fè m sonje tout sa m fè moun. Pa menm yon bon priyè nou pa ka fè. Li pa chanje. Laverite pa chanje. Pa janm chanje. Bondye beni nou legliz la wi. Laverite pa janm chanje. E pa gen pwisans devan verite. Pa gen korektoum pou verite. M gen moun avè m, m gen moun avè m, m gen moun avè m. Il y a une vérité. Une vérité se pou nou, men laverite se pou Kris. Poukisa laverite pa chanje? Paske Jésus-Christ est le chemin, alelouya, la vérité et si pou verite a ta chanje, fò Jezi te ka chanje, men l pa ka chanje. Bondye beni nou legliz la, hein? Li pa ka chanje. Frè m, sè m, Jezikri ap retounen vre. C'est une vérité absolue. Se yon verite absoli. Se yon verite absoli. Jezikri ap retounen vre. Se la, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Servant, cela sert de roc stable face aux fausses doctrines. Alléluia, changeantes qui menacent les croyants. Puisque, tande, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement, sa montre ke Jezikri pa, moun li ye a pa chanje. Lanmou l pa chanje. Bondye beni w legliz la, li pa chanje. Pwisans li pa chanje. E depi se li k fè yon bagay, li parèt ak Jezi menm. Tout sa Jezi fè sanble a Jezi. Amèn legliz, amèn legliz, hein. Sa vle di, Jezi p ap geri yon moun, ale li p ap gen don de gerizon epi pou li moral. Jezi p ap fè mirak pou mirak la pa sen. Moun Jezi ye a, se sa l fè. E se sa l di tou. Tandike Bib la pral di, bonjou nou pa laverite. E pandan m ap preche a, m ka gen yon konpòteman, epi lè m nan lari a, m gen yon konpòteman. Non, kretyen an pa agranman. Se yon sèl moun ou ye. Li montre pwisans li pa chanje, verite a pa chanje. Men, kounye a, Jezikri pa chanje a, ki se menm pase, prezan e fiti a, yo di sa sèvi yon wòk, yon wòk, amèn, yon baz, yon sòl, yon wòch ki stab. Li pa deplase, li pa gen chanjman. Ki sa li ye? Enben, li se yon wòk solid fas a fo, amèn, fo, fos doktrin. Isi a nou di, nou menm nou kwè legliz la pral nan syèl, li p ap pase tout tan l nan syèl, men l ap fè yon ti tan. Men gen sa k di w pa prale pyès. Ah, lapè Bondye avè w, wi, legliz la, hein? Sa di w nou pa bay yon kote. Sa di w si w batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri, ay batèm dyab. Ah, Bondye beni w, legliz la, hein? Sa la, kounye a ou gon pwoblèm, ou gon pwoblèm. Jodi a la, nou ranplase adorasyon an pa animasyon. Toutotan moun nan pa danse, leve pye, fè, met ban sou tèt, met chèz sou tèt, limen telefòn, nan yon bon sèvis adorasyon. Kote w t ap gen tan sa a? Fè moun nan soti, li sot nan sèvis la, li konnen, kon wè moun nan fin swe, epi mande ki sijè mesaj la, li pa konnen. Hein? Kisa k ap chante? Kisa nou chante ki ka prepare kè moun nan? J'ai quitté le ciel pour toi. J'ai connu ta misère extrême. Perdu mourant loin de moi. Ignorant mon amour suprême. Je suis ton sauveur, ton ami. Reviens à moi dans ta tristesse. Oh, sois sauvé dès aujourd'hui. Et tu chanteras d'allégresse. Senyè, men m nan lin nan. Senyè, men m nan lin nan. Senyè, men m nan lin nan dlo. Tandis que nanm ou, lespri w poko debloke. Kisa w wè nou chache jodi a la? Nou chache tout pa desi yo, men nou kite wayòm lan. Kounye a moun konnen Bondye kreten li ye. Nou pa chache wayòm lan anvan. Nou pa chache jistis la. N ap chache sa k dèyè wayòm lan. Gade yon egare nou fè. Si mèt la di nou chache premyèman le royaume, enben gen dezyèmman, gen twazyèmman, gen katriyèmman, gen menm senkyèmman. Alò, ou pa jwenn premyèman, kounye a ou panse dezyèmman ap vini. Ou pa wè se dezyèmman yo nou chache, e se yo k fè nou rayi moun nan, se yo k fè m oblije chanje non m marye avèk kouzin mwen a sè m pati. Anpi lè m vini, piske m gen kòb kounye a nan menm vye non sa a, m vin isit, m vin fè Krispisan ede m di sèt kout beni swa Letènèl, m vin fè aksyon de gras. Tandike m marye a sè m. M pa di moun di amèn nan sa non. Fos doktrin gaye. Fos doktrin. Jodi a w jwenn moun plis pran plezi nan ranpli pale an lang. Anpi konnen ansèyman ou pa jwenn yo. Frè Maken, nou te dwe gen kapasite sa wi. On moun ou pa janm, on fidèl ou ki pa janm vin nan ansèyman, epi pou l ap tokota, kete kela toka. Ou di l fèmen bouch ou. Non, ou pa ka nan ranpli pale an lang, epi pou pa nan vin nan ansèyman. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, wi legliz la, hein? Kote w jwenn bagay sa? Lwa k sou ou oubyen Sentespri? Kote w jwenn bagay sa? La stabilité divine. Le verset relie l'éternité du Fils de Dieu à son œuvre parfaite. Jésus-Christ est éternel et tout sa l fè soti dans l'éternité e yo pafè. Sa k fèt dans le temps, yo gen dwa pa pafè, men depi e sa k soti dans l'éternité, yo pafè. Bondye beni w legliz la, wi. Tan an ka chanje, men letènite p ap chanje. Nou wè jou yo te konn kouri konsa? E pa anvan yè la, e pa avan yè la nou nan desanm lan? Nou pa gentan nan uityèm mwa? Si w ap kontwole konbyen mwa m gentan gen deyò la? Konbyen mwa ou gentan gen deyò la? Ou tande sa otè di? Sikonstans yo kapab chanje men sa pa fè m an. Tan an pa ka chanje m. Ah, ou pa tande legliz la non, ou pa tande non? Tan an pa ka chanje m, sikonstans yo pa ka chanje m paske mwen aksepte Jezi ki pa ka chan. Waw. Refus de nouveauté, il introduit l'avertissement contre les doctrines bizarres. Sa vle di lè Jezikri, lè epit la, otè a enspire pou l di Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement, se tout sa w tande m sot site la yo. Pratique de l'amour an ki pa la ankò. Lospitalite a pa la ankò. Amèn wi legliz la hein. Enhen. Li pa wè misyon yo vizite, li pa wè sa yo ankò. Paske nou chita nan ranpli, nou chita nan pale lang, nou chita nan chante ti chan. Nou chita anndan an. Lapè Bondye avè w wi legliz la hein. Ou pa depi nou di kisa nou di. Nap nou pral legliz. Ou on pleyonas nou di. Tandike se nou k legliz la. Se nou k legliz la. Nou di nou pral legliz la. Poutan se legliz la t sot lakay lap vin nan tanp lan. Enben si se legliz la nap vini, enben e la a nap jwenn Bondye. Men nou pa sot a Bondye lakay. Ah. Kisa Bib la di? Nou se tanp Sentespri. Se la Bondye abite. Mwen pa ka pot sa a sou do m. Si l se legliz, m p ap ka pote l. Men se mwen k legliz la. Se anndan m Kris ye. Bondye beni w legliz la, en. E sa k fè nenpòt kote m ye m ka rele Bondye. Paske m gen Bondye anndan m. Èske legliz la la? E si se nan tanp lan m t ap vin kwaze ak Bondye, lè m pase sou yon kout poud li t ap tchwe m. Ah, ou pa la non legliz, ou pa la non. Lè n pase sou yon kout mò, nou te ka mouri. Men akoz ke Mèt la anndan nou, sa k anndan w lan pi fò pase sa w pile. Ban m tèmine pou m di, aswè. Alelouya. M pa konnen konbyen moun k ap pran nan fos doktrin, men tèks la li revele pou l di w lanmou an pa chanje, ospitalite a pa chanje, kè sansib Bondye pa chanje. Alelouya. Enhen. Li pa chanje. Piske li pa chanje, continuité de la foi. Ce qui a sauvé hier sauve encore aujourd'hui. Moun ki konn sove. Amèn, alelouya. Ann pran egzanp, mesye. Pou yon moun ta pè mache ak Jezi. Yo kloure, tande wi, yo kloure Jezi sou lakwa nan mitan de brigan pou di l se malfektè tou. Epi gen youn nan malfektè yo di, e, ou konn sove moun. Enhen, sove nou tou. Sove tèt ou a, sove nou tou. Epi, gon lòt, sa dwat la di konsa, nou fè wi pou nou nan plas sa. Men li menm li pa fè anyen pou l la. Epi li di, Mèt, lè w a vini pou renye a, sonje m. Jezi kanpe sou lakwa, men l kloure men dwat, men goch, epi yon grenn klou kloure de pye l, yon kouwòn nan tèt li, pandan l ap pale konsa, li di, jodi a menm wi, ou gentan la avè m. Sa vle di moun ki te sove dan Lansyen Testaman, moun ki sove yè a, ki konn sove yè a, li ka sove nou jodi a. Sèlman kwè nan li. Bondye beni w legliz la. M ta renmen w gon fwa fèm. Menm si je w ap tounen lanvè, pito li tounen lanvè kay Bondye. Wè menm bòkò k ta trete w, ou ta pran w kite levanjil w ay trete a, lè w ap temwanye. E trete l ap trete w, men l pa ka geri w. Gen diferans ant trete e geri. E sèl Jezi ki geri. Menm doktè pa geri. Li swanye. Bondye beni w legliz la. Anpil moun ap mouri a vant fè mal, yon seri de yon bagay. Se vye beny wi yo te konn ba yo bwè. Frè m, sè m, pran prekosyon. Alelouya. Menm Jezi ki te sove otrefwa a, ki konn sove, men li gen toujou menm pwisans. Pawòl! Li pa posib pou kite Bondye, pou soti deyò. E nenpòt moun ki kite Bondye, ou kite Bondye, ou blèm. Ou vin gen gou rans. Ou pa vo anyen ankò. Paske san Jezi mwen pa kapab viv. Mwen pa sa fè yon sèl pa. E pa mwen ki deklare non, e Jezi menm ki deklare nan Jan 15 wi, vèsè 5, 6, sans moi vous ne pouvez rien faire. Frè m, sè m yo, ban m fini avèk siyifikasyon 3 tan. Hier, il englobe le passé, la création, les promesses anciennes et les actes du Christ sur la terre. Lè m di hier, li anglobe pase, li anglobe kreyasyon, li anglobe pwomès ansyèn yo, epi les actes du Christ sur la terre. Enhen, lè Jezi rive sou latè, li mache sou dlo. Li gen menm pwisans la, li mache sou fyèl maladi tou. Amèn, legliz la. Pou jous kounya, li geri fanm pèt de san. Pou jous kounya, pèt de san fèk kare ap kanpe. Bondye beni w, legliz la. Aujourd'hui, il garantit le soutien, la grâce, la présence active de Jésus-Christ dans la présence de chaque croyant. Bondye beni w, legliz la. Éternellement, il assure l'avenir et l'immuabilité de son royaume qui ne passera jamais. Sa vle di, etènèlman, demen m asire, demen w asire, li p ap chanje. Si l pa t lage bay ou dan le pase, ou dan le prezan, fiti a nan men l. Mwen swete ke Bondye nan gras li, li beni w, li fòtifye w. Si Jezi pa chanje, ou pa ka chanje. Si Jezi pa ensipòtab, ou pa ka ensipòtab. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke onksyon Bondye plane sou nou tout ki la o non de Jezi. Frape men w, frape men w toujou, frape.